Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Moze Show, se Moze Show, konprann sa m vle di w, jodi a nou pral pale de Jessica, Jessica, sa k ap fèt Jessica? Jessica fè blòdè a ap fè betiz. Lè m ap tande mizik sa men, lè blòdè ap kriye nan Toto Show a, misye ap, kòman m te ka di sa, menm chante misye chante, misye fredone epi. Nou menm ki pa konnen sa k ap pase a, se ke se yon blòdè ki renmen a mennaj li pou anpil tan, m kwè li di 10 an, yon bagay konsa, epi misye fiyanse a madanm li, epi 9 jou avan misye marye a madanm li, epi madanm li, yon lòt blòdè fè madanm li antre nan Biden, ou konprann? Sa k pi rèd la, 9 jou avan, madanm misye, fiyanse misye, al chèche rad maryaj, ou konprann, e al fè kat denvitasyon. Al fè kat denvitasyon, ou konprann, al chèche vès misye, bagay sa yo, pou y al marye nan 9 jou, monchè. Madanm nan lage kò l. Kounye a, lè m ap tande mizik la, m gen enpresyon se mizik sa misye, blòdè a te fin tande, epi li rele nan Toto Show a la. Misye kòmanse ap eksprime kòman li pa ka viv san madanm li. Pou madanm li retounen vin jwenn li, ou konnen. Misye fè konprann, si madanm li pa retounen, li pa wè tèt li avèk yon lòt moun, sa vle di, mizik sa fè anpil sans avèk istwa sa, konprann. Nan Moze Show, nou renmen zen. Ah, monchè. Ah, misye prèske pran lari la kounye a. Sa k pi rèd la, lè se fi ki fè yon gason bagay sa, mesye. Medam yo kontan deyò, mesye. Yo di, ah, Jessica se yon hero li ye. Konprann, se yon, se tankou se Catherine Flon, Jessica, e li fè yon bèl bagay. E nou tout konnen lapè non blòdè, se pou tout blòdè, monchè, e jan m di w la, nan Moze Show nou vrèman rekonesan epi nou sympathetic about the whole situation. Ou konprann, e blòdè ap soufri nan moman, blòdè ap soufri. Blòdè ap soufri, men blòdè ap soufri. Blòdè di li pap ka gen mennaj ankò. Jessica sipoze retounen vin jwenn mari l, ou konprann? Nah, Jessica di nah, nah, nah. Woy. Bagay yo rèd nan men blòdè a la, men. Lapè nan blòdè, se pou tout blòdè, monchè. Nou konprann ou, nou konprann ou. Hey Jessica, si w ap tande m la, fè yon mo. Di yon mo pou blòdè a. Bagy w ap vibe wi la. Djaz la mete m alèz. Ah monchè, m pa nan plas misye, bagay la fè m mal, man. M pa nan plas misye, non. Bagay la fè m mal. Jan m di w la, lapè nan blòdè se pou tout blòdè, man. Jessica, ou de plè m. Yeah. Si se pa ou kote m lè m leve le maten, m p ap leve ankò. M ap koupe kabann kout je. Zafè dòmi an fini pou mwen. Ah, se egzakteman sa misye t ap di nan Toto Show a, man. Misye di, si se pa Jessica k bò kote l, e lavi pa fè sans, ou konprann? E sa k fè m di w Jessica, fòk ou rele blòdè a, rele blòdè a. Si se pa ou k avè m lè m legliz pral marye, m p ap renmen ankò. M ap koupe relasyon kout je. Zafè lanmou an fini. M vle w pou lavi m, manman. Blòdè a ofri Jessica lavi l, mesye. On lòt blòdè soti kote yo soti. Ah, monchè. Biden rive. M fè on bann sakrifis ki pa ase. Si m prè pou m ofri w mond lan, kisa ankò pou m ka ofri w? Ke ou vle leve koup nan men Mesi a, men mande Bondye ba w kle pa. Ah, monchè, se yon gwo sitiyasyon k rive la, se yon gwo sitiyasyon, mesye. Li pa fasil pou wè. Pou ba yon moun tout kè w, man, ba yon moun tout egzistans ou. Epi, e Biden fè sa, man, Biden. Biden pran fanm nan nan men nèg la. Tell me, tell me, tell me. Tèt mwen fè mal, mesye, tèt mwen fè mal, mesye. Why? Ay, ay. Jessica, si w ap koute, ou konprann? Ba blòdè a bri, man. Ba blòdè a bri. Si se pa ou kote m lè m leve le maten, m p ap leve ankò. M ap koupe kabann kout je. Nou gade ti videyo sa ansanm. Kote misye ap plenyen. Frè, Toto trayi m. Trayi m. Li pa ta fè m sa menm. Sa k pi di a, se pou s on moun m toujou pale, m toujou gen kominikasyon ansanm avè l, Toto. S on moun m pa janm, e pon, si l pa tande m, si m pa tande l, menm si s on telefòn, l ap prete kanmenm pou l rele m. M ap rele l kanmenm. L ap prete yon telefòn pou l rele m. Men jodi a, Toto, m gete pòt mwa, m ap chèche. Ban m di w, men èske se fanmi l ki voye l nan Biden nan oubyen on lòt nèg? Kounye a la, moun nan di m konsa, moun nan montre m, se sa m di w wi. Moun nan montre m, lè moun nan montre m foto a, m wè s on nèg, m wè li ansanm avèk on moun, on nèg Babi. Li ansanm avèk on nèg Babi. Sa vle di, pwoblèm ki, on nèg Babi. M pa gen fanmi nan peyi etranje. Jessica pa gen moun nan peyi etranje. Kounye a la, se sa k fè m vin panse, m di bon, m di jan l ye a, m t ap soufri, m ap kriye. Men m di m pa ka pa, m pa ka pran, pa ka, m di m pa ka pa rele. M di m pa ka pa pran rezo a. Paske, sa w konnen, Toto? Sa w konnen? Jessica toujou anba live selibatè. Bwè on ti dlo non, freo. Bwè on ti dlo, man. Bwè on ti dlo, baz. M pa gen dlo kote m ye a. Li toujou anba live selibatè, frè m. Men ou konnen se yon moun, nou gen nou lontan, Toto. Ban m di w. Se yon moun. Egzakteman, egzakteman. Jessica lage cha sou misye a. Nou vin pote sipò nou, pote sa sa t ka fè, paske balon pa nan men nou, balon se nan men Jessica li ye. So, Jessica ba misye bri, man, ba misye bri. Prè pou m ofri w mond lan. Epi n ale. Kisa ankò pou m ka ofri w? Ke ou vle leve koup nan men.